Ann di alelouya! Leve men anlè, di alelouya! Alelouya! Ann di mèsi Jezi! Mèsi Jezi! Pouse kri sa alelouya fòteman! Alelouya gou. Alelouya bay manje. Alelouya met lajan nan pòch. Alelouya chase demon. Alelouya geri malad. Èske nou la? Alelouya konsole. Alelouya brize la maladie du cœur. Amen. Lòske ou anbarase de demon, lòske ou anpeche par des esprits méchants de votre race, alléluia, peut vous délivrer. Amen. Avèk konviksyon, avèk konesans, avèk pwisans, ou ka leve kanpe e pouse kri sa a, e w ap santi kèlkepè w debarase anndan w. Leve men w, si w pa ka leve, pouse kri alelouya fòteman. Ok, kiyès ki jwenn vèsè a? N ale. 2 Wa chapit 5. Naaman, kòmandan lame wa peyi Siri a. Y ap pale nou de yon jeneral an chèf de lame peyi Siri. Peyi Siri, nou konnen l, nou tande pale de li. E tou dènyèman la, t ap fè aktyalite, te gen yon gè sivil an Siri, kote Bashar al-Assad, prezidan peyi sa jiska 7 è, amèn, te kanpe bò Larisi te kanpe pou Bashar al-Assad e Ameriken te kanpe pou pati opozisyon an. E gè sa a, se pati Risi a jiska 7 è k ap mennen, pèmèt e gouvènman sou plas la pa janm ko tonbe. Peyi Siri sa a, se yon peyi milenè jiska 7 è li la e l gon chèf alatèt li, se li menm y ap pale, te gon nonm yo te rele Naaman ki te kòmandan an chèf lame peyi Siri sa a alepòk de legzistans Israël dans la Bible. Allons-y. Te yon nonm wa te renmen anpil. Misye te satisfè la volonté du roi. Misye te satisfè l'exigence du roi. Ah, les rois sont très exigés. Amen. Les rois sont très exigés par rapport avèk souverènte yo, pa rapò avèk granmoun yo, m ap pale nasyonalman, enpak yo fè sou lòt peyi, donk yo vin trè trè egzije. Amen. Donk Naaman tèlman l te yon bon sèvitè, li te satisfè legzijans wa peyi Siri a. Èske nou la? Fò n aprann a satisfè legzijans moun ki sou tèt nou. Amen. Aprann a satisfè depi yo nan la bòn direksyon. Èske legliz la la? Aprann a mete nou an obeyisans anvè yo. Donk, Naaman te touche le cœur du roi e wa a te renmen l. Li te ba li anpil favè, paske granmesi Naaman Seyè a te fè peyi Siri a genyen nan tout batay li yo. Byensi, Naaman te gen salè l. Èske nou la? Naaman, sa m di la legliz la, Naaman te genyen sa l te gen kòb, nòmalman te kòb l ap touche, men l te jwi osi la faveur du roi. Pa egzanp la, sandal la gen dwa ap travay yon kote, epi sandal la genyen 5000 dola le mwa. Men tèlman l fè travay, yo pa menm gade sou sa y ap ba li a, yo ba l 7, yo ba l 8, pafwa yo ba l 10, paske yo vle moutre enpòtans li. Èske nou la? Non sèlman li bay travay la avèk kè, li bay randman tou nan travay la. E finalman, se konsa nonm yo rele Naaman te ye, li te jwenn la faveur du roi. Èske legliz la la? Èske legliz la la? Donk nou menm nous avons un roi qui s'appelle Jésus. Èske nou la? Èske nou la? Nou pa fè anyen pou n touche. Se favè sou favè. Se gras. Èske legliz la la? Sa m di la? Se gras Bondye fè nou. Jodi a wè nou byen fre, byen bèl, byen anfòm. Nou pa merite sa. Nou pa merite, pa peye Bondye peye nou. Sa l te fè? C'est par la grâce. Èske nou la? Se nan pwen moun si sèt tè kapab satisfè legzijans de pèfeksyon Bondye. Èske n tande? Dayè, anndan n tou pa bon. Adan, la Bondye mèt non, Satan te krache te twalèt anndan Adan dès le commencement de l'humanité. Satan mete nan Adan yon bakteri, yon mikwòb. Donk depi lè sa se pa lamou Dye te vle ekstèmine lòm. Paske lòm pechè e Dye de pèfeksyon ou abim. Yo pa ka rankontre, yo pa ka bay lamen. Èske nou la? Dye te tolere lòm pa sa favè. Amèn. An pansan gen yon lè, gen yon plan ki pral aranje sa. Èske w la? Èske w konnen gen yon plan? Se nan plan sa Kris resisite. Se nan plan sa l pran lakwa. Se nan plan sa l soufri Jetsemane. Se nan plan sa li restore le jaden Deden. Se nan plan sa l bay desann nan jaden an. Èske legliz la la? Pou sa, alelouya. Ann di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Alelouya. Pawòl la di se pa Naaman peyi Siri te granmesi li menm, peyi Siri te gen nan tout batay. Bondye te fè peyi Siri gen nan tout batay. La gon pwoblèm mesye. Kòman Bondye fè peyi Siri gen batay? Bondye pa t gen de pèp Izrayèl. Donk, lè w wè Izrayèl gen batay, se bon. Lòske peyi Siri ap goumen, pa fè apèl a Dye. Fè apèl a gen pwòp dye pa yo. Li gen dye, chak nasyon lontan te gen dye yo. Amèn. Men Bib la di konsa ke se Bondye ki fè yo gen batay la. Donk, kisa Bib la touche la? La volonté permissive de Dieu. Menm Satan konn aji dans la volonté permissive de Dieu. Vwa pou moun. Èske nou la? Nou sonje Bondye te kite Satan touche Jòb pa sa volonté permissive. Men yon kretyen pa dwa viv dans la volonté permissive de Dieu. Yon kretyen dwe viv dans la volonté absolue de Dieu. Lè Bondye kite w ale nan volonte pèmisiv li, Èske w la? L ap rankontre avè w pi devan. Menm jan ak Balaam ki te sèmante fò l modi Izrayèl. E yo di Balaam, moun ki beni pa ka modi. Qui pourra condamner ceux qui sont délivrés? Qui pourra condamner ceux qui sont rachetés par le sang? Balaam nan pèsistans. Èske legliz la la? Fò Izrayèl modi paske Balak peye l pou sa. Èske legliz la la? Èske legliz la la? Paske Balak peye l pou sa, misye pa gen lòt bagay pou l satisfè Balak, le roi Balak, wa Moab la, fò l satisfè l. E finalman, amèn, Bondye di l ale, mèt ale. N a rankontre pi devan. Tout moun ki fè afè w, kèlkeswa sa w fè a, Nan pèsistans, Bondye ap di oke, bon mò a. Poukisa se volonte pèmisiv li? Li kite lòm avèk pwòp kapasite imèn li, pwòp pwisans imèn li. Menm jan ak Lisifè. Isi, Lisifè chite, Bondye kite lapwisans anjelik li. Li kreye tanke anj, natirèlman li gon pwisans. Menm si m chite, sa pa anpeche m pale. Sa pa ka anpeche m mache, sa pa ka anpeche m manje. Se yon pwisans fè m manje. Se pwisans imèn fè m manje, fè m bwè, fè m pale, fè m fè tout aktivite m. Se la pwisans imèn. Pwisans mwen pa ka ale odela de mon imanite. M pa ka vole anlè. M pa ka al nan anba dlo. M pa ka al anba dlo. Non, natirèlman, ou pwason anba dlo. Se sa pwisans kreyativ. Mwen menm, amèn, se nan lè. Pwason yo pa branchi, yo transfòme dlo a an è. Gòje ou branchi. Èske legliz la? E finalman, la Bondye mèt non, yon moun dwe degaje w pou viv dans la volonté, dans la volonté absolue. Legliz la pa la. Dans la volonté absolue, dans la volonté absolue. Donk, kot peyi Siri? Peyi Siri la, jiska setè. Men, èske se la Jezi vin mouri? Èske se pèp Bondye? Non. Amèn. E byento Siri prale ekstèmine. Kwè m si w vle. Byento peyi Siri pral ekstèmine. Petèt Ayiti gen dwa pa ekstèmine. Wi, wi, petèt Ayiti gen dwa. Paske, pa bliye, Emile Saint-Lô. Lòske pou Izrayèl te vin nasyon, Emile Saint-Lô te bay grenn vòt la. Moun ki beni Abraram ap beni. Legliz la pa la. Moun ki beni Abraram, moun ki ki mèt dyab la la? Etazini p ap ekstèmine. Wè, yo tèlman yo gen nanm. Nenpòt konfli Izrayèl ye, epi yo mete bò Izrayèl. Lòt jou la, gon bagay ki te fèt la, sou Trump, Ayiti ret net, Ayiti pa t vote ni pou ni kont. Men la ankò l pa bon pou te vote pou. Lè Trump pran kapital Palestin, li mete l Tel Aviv. Èske nou la?